Ne bougez pas. Vous êtes sur Pump News, le média des Haïtiens. 3, 2, 1. Zanmi entènot Pèp News TV yo, nou koube byen ba pou nou salye chak grenn moun ki abò gwo medya sila a. Nou kontan paske w ap ankouraje travay la, nou kontan tou paske w renmen videyo nou yo e ke ou toujou pataje yo avèk lòt zanmi, konsa yo va konnen sa k ap pase nan peyi a. Ebyen, kite m di nou non, jodi a gen gwo koze dan la repiblik, M pral mete nou chita pou m ka esplike n sa k ap pase. Jodi lendi 13 mas 2023 a, Front National des Organisations de Résistance sur un Haïti Stable et Démocratique, atravè ògàn lidè li ki se Rosemond Jean, nan yon konferans pou laprès fè konnen Leta vòlè yon bato pou lafanmi Lubin, kidonk Ronald Lubin. Mesye dam, se gwo koze. Jan w tande a, se konsa bagay la ap pale. Menm rive nan yon nivo, li some Ariel Henry. A, wa Henry resi jwenn ak bouchon l. Epi, sa k pi rèd la, lidè pati politik la vini avèk de prèv ekri, kote li di pa gen okenn prèv pou Leta ayisyen vòlè bato sila a, jouk yo gentan ap chache chanje koulè bato a pou yo kapab vòlè li. Ben, Si m kontinye di nou, medam e mesye, n ap panse se mwen k ap envante pawòl. M pral fè nou koute lidè sa a ki se Rosemond Jean, ki te nan mikwo pou laprès jodi lendi a, ki t ap bay tout gwo koze. Mezanmi, tèt chaje dan la repiblik. Ann koute avèk mwen pito. Ki se Front National des Organisations de Résistance pour un Haïti Stable Démocratique. Salye laprès pale, près ekri, près televize. Nou salye medya an liy yo. Nou salye tout konpatriyòt, frè, sè nou ki atravè entènèt la. E nou salye tout frè ak sè nou k ap viv deyò peyi a, men ke nou konnen nanm yo ap soufri an Ayiti pa rapò a tout sa k ap pase anndan peyi a. Maten an, nou fè konferans sa a, se nan objektif pou n kapab soumèt a la près pale, près ekri, près televize, medya an liy, de dokiman pa rapò a yon deklarasyon m te fè la semèn dènyè sou kesyon bato ke Leta ayisyen vòlè pou la fami Liben. Nou di, nou di byen, vòlè. Leta vle vòlè bato moun yo. Men mwen menm dabitid, lè yon moun mande m yon kout men, paske se dyaspora yo ye, y aletranje, yo pran yo pou etranje, yo estime ke an pwovens pa gen ase de medya pou yo ta fè pase revandikasyon yo, pou yo ta mande laprès sipò, pou yo ta mande laprès yon kout men, ebyen plizyè kanmarad atravè rezo sosyo e ki gen medya an liy aletranje te pale avèk mwen. Yo di m, Rosemond, poukisa nou pa bay moun sa yo yon kout men kòm peyizan ki fè anpil efò, ki rive jodi ap desèvi kominote yo, e vwala mwen abi, mwen enjistis ki merite yon denonsyasyon, ki merite denonse, e de fèt, mwen te di yo, m pa gen pwoblèm pou m denonse, pou m pote yon sipò a yo menm, neyanmwen, gen de prèv pètinan, palpab, ki montre ke pwopriyete bato yo, ou di mwen amatè bato a, mèt bato a, pa gen anyen pou wè, ni de prè, ni de lwen. M di, avan m ba yo yon kout men, fòk m asire m ke lajistis blanchi yo, ke lajistis di le mot du droit. E se apati de la, mwen menm m pa vle pou m te ap defann yon moun, defann yon koz, epi pou alavni pou m tande ke lajistis rann desizyon kont moun yo. E se pou rezon sa a, m te fè anpil rezèv jiskaske ke lajistis te tranche. De fèt, lajistis tranche depi 2002, 2022 an favè moun yo. Yon premye òdonans, yon premye jijman rann. Yon dezyèm jijman sòti, malgre sa, Leta ayisyen refize tanpere a desizyon jistis la. Li klè pou tout moun. Si lapolis arete w, li pa arete w pou tèt li, l arete w pou lajistis. E lè l arete w pou lajistis, jij ki gen pou tande w la, li p ap gen pou l tande w selon degre l, selon volonte l, men l fèt pou l tande w an fonksyon de tèks de lwa ki egziste anndan peyi a, swa ki pini, swa sou kòd penal oubyen sou kòd sivil. Kanmenm jij k ap gen pou pwononse a, l ap gen yon referans legal pou l pwononse. Si komisè gouvènman an bay enstriksyon, bay lòd pou konfiske yon byen yon sitwayen, li fèt pou l gen de referans legal ki otorize l fè sa. Paske pou l fè konfiskasyon an, li fèt pou l fè l o non de la lwa. E moun ki estime li ta leze a, li gen pou l, li pa gen pou l tire kout kout wòch, li pa gen pou l tire bal, li pa gen pou l tire goumen avèk komisè a, paske se pa komisè a ki pran desizyon an, men komisè a pran l o non de la lwa. Lalwa mete tou a dispozisyon sitwayen an de rekou, si l ta estime dwa l vyole, lalwa ba l mete a dispozisyon l yon ansanm de rekou. E se sa, e lè sitwayen an fè rekou, rekou a soti an favè l, otorite ki la pou egzekite desizyon jidisyè yo tenu a egzekite l. Sitou lè se de jijman, nou ta di, ki gen sa yo rele la chose jugée, souverènman jije. Men sitiyasyon ke m pral remèt nou, nou chak jounalis ki la a, ki prezan la a. M ap remèt nou an prezans laprès pale, près ekri. Sa se, e sa k motive m pran kesyon debat dosye a, envite nou sosyete a, envite laprès pale, près ekri nan sosyete a. Lè tribinal an Ayiti rann yon desizyon pou yon milat, yo egzekite l sur minit. Lè se pou yon blan, lè, egzanp, nan ka Dimitri Vorbe, Reginald Boulos et autres. Malgre lajistis ap pouswiv moun sa yo sou asasina, pou prezime yo asasina Jovenel Moïse. Poko gen òdonans ki di yo koupab, yo pa koupab. Alòske lajistis leve tout konfiskasyon, leve tout desizyon konfiskasyon ki te gen sou byen moun sa yo. E yo annik fin leve l, pandan y ap leve l, y ap pwononse l anndan tribinal la, yo te deja ap egzekite. Jij de pè, lapolis, gouvènman te deja devan kay Boulos, devan kay Dimitri Vorbe, devan kay Elizabeth Preval, devan kay lafami Vorbe, ap egzekite desizyon Vorbe la. Paske se pou Vorbe, se pou milat, se pou blan, se pou yon klas moun, se pou yon seri de moun. Alòske lè se pou yon peyizan ki fè efò, lè se pou de sitwayen nan dyaspora k goumen, ki fon efò, gen desizyon k soti an favè yo, malgre desizyon, yo ka gon premye desizyon, yo ka gon dezyèm desizyon, yo ka gon twazyèm desizyon, malgre sa leta ki la a, depi se byen, yo refize egzekite l, yo pa vle tanpere a la jistis, e se poutèt sa maten an nou vle denonse konpòteman rasis, konpòteman de vòl ke leta, gouvènman genyen pa rapò a de moun k ap travay nan de kondisyon difisil. Si n ap gade la, sa se yon òdonans jij denstriksyon Pòdepè apre enstriksyon l fin mennen sou Ronald Lubin ki se pwopriyete bato El Shaddai, li fè referans a tout tèks de lwa pou l rann òdonans li an. E nan tout tèks li feyte, ke se kòd maritim, ke se kòd sesi, se kòd sela, se chenn bò lòt bò, se sela, jij la jwenn pa gen chaj pou l retni kont pou l kenbe Ronald Lubin, ni pou konfiske bato Ronald Lubin, jij denstriksyon an. Lè w al gade sa k pral enterese nou chak ki la a, Lè w ap gade yon jijman, sa ki dwe enterese w la, se pa sa k koz motif la. Se de dènye desizyon an. Ò, m pral remèt chaken de nou, pou nou genyen li. pou nou wè kisa jij la di. Ok? Jij la di, 1. Lè li fin aji sou òdonans, sou rekizitwa komisè gouvènman, lè li fin analize tout dokiman ke yo depoze nan kabinè denstriksyon konfòmeman a la lwa, li jwenn li pa gen okenn chaj pou l kenbe mesye Ronald Lubin ni konfiske bato Ronald Lubin. Li di, 1. Dayè, sa ki grav nan òdonans lan, moun yo yo mande jij denstriksyon an mande pou yo mete an eta, pou yo jije l, pou yo kondane l nan prizon, moun sa yo non sèlman Leta ayisyen leve konfiskasyon sou kay li, li libere l, li lage l. Moun ke tribinal la, jij denstriksyon an mennen ankèt, li di w men ki moun li mande pou yo mentni. A tandis que à la question du magistrat instructeur, pou kesyon zam, katouch, minisyon sa yo, enkilpe Emile Lubin a rendu, a rendu, majistra, a reponn, a reponn, majistra Wilfrid Paulea ki se te ki te genyen pou resevwa an Ayiti minisyon sa yo, men adrès li, men kay li, men moun ki te ba l, men manifès moun ki ban m ki mete machandiz la nan bato a, e men moun ki t ap resevwa l, e men manifès la. Men dokiman preyalab. Yo remèt tout. Jij la vin estime gen chaj pou kenbe mesye sa a ki te gen pou resevwa minisyon. De fèt, yo al lakay, yo al lakay yo, yo jwenn lakay yo zam, lajan, eksetera ki lye avèk am e minisyon. Poutan lajistis, gouvènman an libere moun sa yo, leve sele sou moun sa yo. Alòske Ronald Lubin ke jij denstriksyon an mete hors de lieu, ki di yo pa gen anyen ni kont bato a, ni kont mesye Ronald Lubin, yo konfiske bato mesye a. Yo pran bato a. Kounye a la, sa yo fè? Mesye Ronald Lubin, apre desizyon sa a, l ale ankò pa devan tribinal dè refere, jijman dè refere, dezyèm òdonans. Akòde defo, akòde defo fot de konparèt kont le commissaire du gouvernement reçoit l'opposition faite par le sieur Ronald Lubin pour avoir été exercée dans le délai prévu par la loi, rétracter l'ordonnance du 4 août 2022 prise contre le bateau El Shaddai de Madame Tiga El Shaddai, produit par le commissaire AI, Mesye Benjamin Vital.